La Disparition, épisode 4. Sa m fè pou sa? Sa pa gade m. Sa pa gade m? Non. Ou pa bo manti baz, wè. Bon, ale ka pou fò kanmenm. Ti mawozo pa vle sòti an. E zanmi m li ye wi. Zanmi m ye ki lakèl de zanmi an? Sa pa gade m non. Oh oh, demwazèl wè, lè m ap pale avè l, se li wè se mennaj. Mennaj ou. Pa antre nan bagay. Mennaj ou pa vle mennen l sòti mennaj ou. Mesye pa vin fè stupid nan lari an la tande, sòti nap sòti. Oh mwen kap gate l. Ey, pa cho, pa cho tande. Ah bon, bon solèy la vin ap lave zòn nan. Oh, pa pèmèt ou sèm. Wi, bon mache pran tout moun bò isi. Ah. Desia wi oh oh gad on tifi. Wi, sak pase? Oh. Depi semèn nan mò vle bat mwen wi. Chak vire depi w antre la son Tesia, Tesia. M pa ka rele w ankò? M pa ka rele w? Men mwen. Avanse pi pre m. Kote m ye a m pa bon? Si w te bon m pa t ap di w avanse pi pre m. Bon, Tesia, konbyen fwa pou m pale w piti? Poukisa? Kounya la m pa ka, menm mwen menm m pa ka sot nan lari. Kounya talè a m sot nan lari, on jèn gason rele m, mwen fè l malonèt, kounya l di m gon sè m k ap vann nan zòn nan, si m siperyè. Sa w ap vann nan? Sa w ap vann bay jèn gason yo? M pa wè sa m ap vann nan. Ou pa t ap janm ka wè sa w ap vann nan. Tesia, poukisa w fè yo pale m mal konsa la? Sa k pase menm frè? Ah ou konnen m poze bòs. Sa w regle menm? Ah poze m ba. M sot fon ti flannè la. Depi avanyè lè m wè w nan ba menm, m pa janm wè w ankò non menm. Sa w regle? Ah m poze. M t ap fon ti mache. M t ap tcheke. Non, non, w ap tcheke a. M pa t janm di w sa. Lè n te nan ba la, se vre nou t ap bwè kanmenm nou te ka pase kèk ti woulo. Nou pa ka wè demwazèl la annik pase dwèt konsa, wè tout m ap fon ti kou dèyè m ap gade l, ou pa fè anyen non. Non men m te sou gwòg mwen monchè ah. M te santi tèt m ap vire ben. Ah ou konnen depi m sou koulè m pa, m pa, tout bagay vole, tout bagay vole. Kòman m fè w malonèt? E jèn fi w ye wi, jèn fi pa sipoze ap lage kò yo aladriv non, pou tout jèn gason konn anba yo non. Si w wè jan m wont, m oblije m bre m pa vòlè m oblije ap kache nan lari a. M wont, m nève si w pa t nan dòmi m pa konn sa w t ap fè w t ap tande bri barye a. Kiyès moun, kiyès moun ki di sa menm? Youn nan jèn gason konn bay drivo yo. Tan l gen. Tan l genyen, si w pa t konn ba yo drivo èske yo t ap janm rele m nan lari pou yo fè m desepsyon sa? Mwen k ap fè stil sou jèn gason pou yo di m anyen m pa ye. M sot nan ba fò m t al pran ti plezi m tou papa. Byen pase. Sot nan nan. Oh. M al pran ti plezi m menm. Non semèn sa m pa vire, semèn sa m poze. Poze m still ret nan zòn nan, wè sa m di w la, m pa mache menm. Men sa w ap fè la menm? M te jis poste la, m pa t janm wè w. Ak ann moute monchè. M konn wè m pase nan ti zòn sa, m te jis kanpe ap gad si w ap pase. Ebyen ann moute non menm. Ebyen ann tou vire. Sèm. An, frekan m frekan? Wi. Ok, mèsi Tesia. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Frekan m frekan. An, pa gen pou fre. Ok Tesia, ok, ou mèt ale. Kyèt man. Ou wè sa manzè fè m lan men. M kwaze a manzè kanmenm man, kanmenm fò m kwaze a manzè man. E pa anyen non man. Se zanmi man. Se zanmi. Pa lòt moun k ap gate manzè non man, ti fanm k avè l la man. Manzè ap desann yon chacha vre papa. Li k ap gate manzè la wi man. M pap ba w manti baz. M kwaze avè yo man. Tesia fin pèdi nan menm wi. Li pa menm di e pa vre non. Mwen m vin la map tann yon repons li pral di li pa drive anba jèn gason gade l mwen m ki konnen Tesia pa gen mennaj hee bon pitit sa pèdi fòm rele papa m wi map rele papa m m paka kenbe ankò chak m di m pral rele papa m m pa janm ka rele. sa, man. E pa konsa manzè te ye, man. Kyèt, man, bagay la domine m anpil wi, man. Manzè fè m wont devan zanmi l, man. M ap pale avè manzè, man, li vire do l ale. Pa gen pwoblèm. Menm si frè manzè ap fache, man, fò m reyaji a manzè kanmenm. Pa gen cho, man. E fò n kwaze. Li cho. Alo? Chedou, kòman w ye la, cheri? Ou anfòm? Ban m di w byen. E deyò m ap pase pou n al nan ba, w pa pral ankò? Kisa, ou malad? Oh oh! Sa w gen la menm? Ou gen fyèv? Oh! Ah, monchè. Bagay yo gate nan men nou la, wi menn. Ebyen, kilè n ap wè la menm? Nan semèn nan? Ebyen oke cheri. N ap ale. M ap rele w. Tande? Ebyen dakò. Dakò. Kèt, Chedou malad menm. M pa wè mal non, genlè pa wè kiyès. Ou sonje jenòm nou te kwaze nan bar la? Ah, m sonje. Kòman w ye? M pa vle mal non, mwen m pa janm wè w. Ah, m pa sòti. Depi lè Sola te vin pran w la, m wè m t al nan bar la avan yè, m wè m pa t wè w. Sa tèlman fè m mal. M ret lakay mwen kanmenm, m pa tèlman mache. M kontan wè w wi. Wi, mwen tou wi. Felisitasyon. Ok. Ki wè w pral la? Sè m nan k rantre yon pawòl, y ap sal non m nan lari, di m mache kouche ak tout moun. M met kò m deyò pou m al konn kiyès ki te di non. Sa w byen move konsa? Oh wi. Sa fè m mal paske m konnen m pa nan anyen, m tande y ap plede sal non m. Men Sola genlè frajil anpil. Oh, w ap mande. Kounya fi sa pa chita nan kay ditou non. Men, konn sa pou m fè a tifi sa. M sòti non. M pa ka rete plede ret chita nan kay. Paske la jan lari sa pa bon la, m ka soti tou e nouvèl li m pran tou. Humm map gad sak gen nan lari a. M te wont avan yè. Enben, m ka tou al avè w kote w prale. Kòm ou di mache ou pral mache, ou pral konn kiyès. Kote w pral la? Yo, mwen m chita la, zanmi m nan la. M ap gad sa k ap pase devan lari a la. M pa konprann sa lari a ye non. Ou konn jan m ta wè l la mwen menm, m pa fè anyen lakay mwen. M tande mennaj ou an di m pral, èske se vre? Paske fò m mande, sa vle di m pa ka tande sèl pawòl nan bouch li. Li di m konsa, w ap sòti ou p ap di l. Jan misye pale avè m nan misye nève ah. M ap sòti m p ap di l. Bon mennaj mwen li ye, m mande pou sòti avè l, li pa vle sòti ansanm avè m. Se granmoun li ye mwen menm. Non, m te di l sa, men ou te ka konprann li, li pa vle w sòti. W ap oblije tande se mennaj ou li deja ye deja. M pa nan bagay sa mwen menm, m bezwen sòti, li pa vle sòti avè m, m sòti pou kont mwen. Sòti pou kont mwen, bagay granmoun, m ap jere li. M pa nan bagay sa. Nèg la e granmoun li ye, nèg la pa renmen plezi, ou ka konprann. Sa yon nan li menm, m pa gen moun. Kote ou prale? Ou pa pran sa bò kot manman m, bò kot papa m pou mwen. Paske se papa m ki te renmen plezi. Kòm ou gentan demwazèl, ou gentan majè, m pa ka di w anyen ankò. Fè sa w vle. Li majè. Kòm ou pa ka tande mesaj, ou pa ka tande pawòl nan bouch mwen ankò, degaje w. E moun nan li majè tou. Dakò. Kounya ki wè w la? Ok. Wè l wè l lòt bò. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi. M anfòm wi cheri. Tesia, e m mache m wè piti. Non, m poze m. Oh oh. Ou sove ba yo menm? Depi lè sè m nan te fè m wont nan ba la, pou sa m ret lakay mwen, m pa sòti ankò. M pa tèlman sòti tou. Sa k fè m pran lari la, e sè m nan m tande k gen yon bagay anndan an la, o yo mache di y ap drive m. M bezwen konn kiyès ki di l, e sa k fè m pran lari a. Kisa? Sa la pi byen aji ditou. M pa renmen jan l ye a non. Men mwen menm wont. Oh, gen sesi. Oh, Macintosh, Macintosh. Ka bay la mesye. Poze. Bay men men. Kote w al la menm? Ah, nan tounaj m pral la. Oh. Kamera nan cool bay. Wi. Pase menm. Ah, ou konnen. Ki pwodiksyon la ankò? Starboy Production. Oh, Starboy, ou pa konn Starboy Production menm? Ah, monchè, m tande yon bèl pwodiksyon ki gen nan kafou a. Ah, bout bagay la kraze la. Bon, la, la, m pral la. Yeah, m ka fon chita avè l osi. Ou ka chita. Yeah, m ka fon istwa osi. Sa mwen, donk, mwen pa twò zuzu non ba. Ah, ou tchou, ka kwè sou sa? Eh, sa, m boulòk la mwen, tande papa. Abiye la. M tèlman wont jou sa. M te vrèman wont. Kot Chedou menm? Ah, Chedou, m sot rele l la wi, m tande l malad. Sa l genyen? Li gen fyèv. Bon, e sòti m ta pral sòti ansanm avè l, m te rele li, li di m li malad. Ebyen, kounye a, ki bò w pral la menm? Ah, mwen fè yon ti mache nan zòn nou. Ki bò w pral la menm? Se sa m di w lan wi, y ap mache sal non m nan. M pral jere sa, m pral konn kiyès k ap di tout bagay sa yo sou do m nan. Sè w la ki di w sa? Wi. Ebyen, fè l di kiyès ki di sa. M mande l, m tande l di l pa konnen, li pa vle di m. Men sa konn ekri nan misye. M pa konn non bobo. On ti fanm kwaze anba avan yè frè. M rele ti manzè ba men. Manzè di w oh èske l di sèl lajan de fanm konn pran yo men. Dwòl men. Manzè dwòl anpil papa men bon chans mwen tou. Manzè genlè gon sèl bagay ki konn pran nèg nan zòn nan. M konn manzè, mwen ezite manzè ba la. Oh manzè etone frè. Li di manzè di oh manti wap bay manti sèm lan. M di bon m konn sa w la byen. Ou kache ban tout nèg nan zòn yo paske ou menm te renmen bagay. Manzè di oh. Ou pa te di fanm nan sa monchè. On fanm ou renmen wap pale avè l menm swa di men. Non li tou fanm nan gen tan mal reponn mwen tou men. Fanm nan di èske l wè l se. Men si w te mal koze, yo gen rezon mal reponn ou. Ah mesye ah. Sa menm, sa menm te ka fè, sa menm te ka fè. Sa w te ka fè? Èske l poze, wè al koze a moun sa ankò? Ebyen sa m fè, mwen te nan men. Pase depi w gentan joure sè moun nan, e tankou e san ou gentan nan pa san. Ah, ah, gen mesye. Te sipoze poze kesyon petèt kiyès ki di l sa? Poze m kesyon, m pa reponn. M sot nan lari a pou mwen. Chèche pou mwen. Se sa m fè wi. Ok. M ale wi. M ale. Jèn jan. Dakò. Mesye, m mesye, m pa rete non. Ah, si nou pa rete, mesye, m ale, m ale. Ok, frè. Kòman sa? Nou deja fè moun pou mwen nan zòn nan, m ap pase pase m ap di kisa. Kòman sa? Kòman fè moun pou ou a? Ou ap bat mwen? Sa bon? Ey, talè, ann fè ti tripotay. Bon, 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 talè, bon, Macintosh chita la. Genlè li Macintosh te wè afè. Sa gen, sa gen, mesye. Sa gen, mwen, misye kouri, men sa gen. Sa m te kouri, mesye, m pa konn sa m te kouri, an. Non, m pa wè, non. Nou pa t ti sa ki t ap vin anba a? Bon, nou te rele l la. E pou li m te kouri, ay, frè. Sa te gen menm. E de li m t ap pale w la, ay. M di tout nèg bò isi yo. E poukisa w kouri a? Non, papa, m pa menm sa wè menm, monchè. E pou li m te kouri, ay, frè. Ou pa te sou mwen menm. Chita, monchè. Oh. Non, e pa rese, e rese lò sou li tou, wi. Oh, non, m pa vle kwè sa, m sa wè menm nan la. Bon, m pa konn si m deranje w, men pandan w chita la, pa wè sa, ou pa t wè jan m te drese? Men kanmenm, ou konnen lè chita la, depi m wè yon anj ap pase pou mwen. Mwen, m se pa di ap kraze tou paske m wè yon anj tankou m la, wi. Anj sou tè? Wi, anj sou tè. Tèt chaje. M pa t konn sa, non. Antouka, avan m kòmanse, sa e Starboy, sa e Macintosh. Ki mele m? Ki mele m de yo? Mwen, m jis ta renmen fè w konnen yo. Pou m ta konnen yo? Kote ti baz sa ye la? M ta, e apa w gon zonbi nan baz ou a? Leve tèt ou, mesye, leve tèt ou, mesye. Ou menm ankò? Hehe! Men. Oh! S on baz! Baz sa li toujou anvi wè moun, li ta vle moun bò kote l, se modpas baz la. Jis. Zanmi w, wi zanmi w frè w, wi nou gen modpas la. Nou ta anvi moun bò kote nou. Wè apati de jodi a, wè apati de jodi a, wè lè nou wè m ap pase nan zòn nan la, fè kòmsi nou pa wè m. Èske m sanble avèk jèn fi nou konn ap abitye frekante yo? Kisa? Èske nou wè m sanble avèk moun nou konn abitye frekante yo? Talè, si w rekonèt yon moun nan baz la? Wi m rekonèt li. Sou moun sa sot vekse m avan yè osè m ap lave zòn. Bon wè se pou yon sèl rezon m pa lave men m nan figi l la wi. Wè apati de jodi a, m pa nan eskize avè l. Wè m make vizaj nou toule 3 la. Wè apati de jodi a, lè nou wè m nan lari, fè kòmsi nou pa wè m. E rann mwen yon sèvis tou. Wè lè nou wè ti sè m nan nan lari, si l te konn ban nou drive l, fè kòmsi nou pa wè m. Paske se avè m n ap jwenn. Nenpòt sa k rive n ap jwenn ansanm avè m. Sèl sa m te ka di. M make vizaj nou tout la la. Bann fo. Mesye, sa m ta pale avè w la? Mèt, mesye, m ale, m ale mwen. Fè m rate yon moun konsa. M ale, papa. Ann fè tèt sa, bòs. M ap pale a yon moun, menm si moun, menm si w rele moun nan, men li pa vin kote w. Bay misye, bay misye kle bay, bay, men. Mesye, pa la mesye. Ah, mesye, m tèt la pou kont ou, papa. Ah, m pa chale non, mesye, mesye. Chet, m konnen m pa jwe fanm nan, mesye. Nèg yo gen rezon yo, ah, m pa prete tou non, men m ale. E maten m kanpe la menm youn nan nèg yo m pa wè non men. Depi lè m fin bwè ti byè avèk nèg yo nan ba mesye m pa wè nèg yo vin. M ap gade m wè toujou si m pa wè youn nan nèg yo. Tito, Tito! Oh! Kenbe menm mesye, a kenbe menm. Makentosh sot fè m nève la papa. Kounya m tou di w sa la. Kounya t vin nan street men kounya. Ah, Makentosh ap fè nou pèdi fanm nan baz. Pa poste a misye ankò non men. Mesye m poste la mwen. Mwen di sa la frè. Makentosh sot fè aksidan moun nan monchè. Sa k gen menm, sa k gen menm. Misye menm, misye menm frè. Shit. Non se sitiyasyon sa menm. Misye rele yon demwazèl. Demwazèl la, li rele, alò misye rele demwazèl la. Demwazèl la kòmsi meprize misye, nan yon sans frè misye di yo, sa w la toujou ap bay moun rive l nan yon zòn epi w ap vin kòmans fè stil sou moun bagay sa yo, epi m pa t konnen. Mwen misye chita avè m epi misye leve l kouri. Li poko konn anyen toujou. Epi lè misye vin, epi lè demwazèl, yon demwazèl k ap pase, shit, m enterese, m rele l. Yo, pandan m ap pale demwazèl la konsa, n ap pale, n ap pale, n ap pale, frè m. Epi demwazèl la, m di, m ap prezante zanmi m, fi a, m ap prezante zanmi m, oh oh! Sa di ou menm ankò? M etone, Starboy etone, nou poko konprann sa k ap fèt. Starboy la, m pa ka ba w manti, nou sot ansanm la. Epi menn, e misye, demwazèl la di, ou menm ankò? M di, kòman sa? M ap swiv. Demwazèl la di, ou menm ankò, bagay sa yo, sot pale de sè m nan mal, bagay sa yo. Shit. Yo, m santi m blaze, men. Aprè, wè, m nève, men se pa kòmsi m gen kont a Makentosh. Men m tou nève, m tou leve kite. M pa konn si l ale ak si l pa ale. Men kanmenm, mwen ak Starboy tou leve nan lè. Se deranje m. Se fè m pèdi vyann nan men. Fanm nan rete enterese m, fanm nan enterese m. Se konsa misye ye menm wi menn. Konsa misye ye. Mwen menm depi kot misye poste m pa poste avè l menn. Wè m prefere poste m pou kò m. Ba m tou pran leson frè, m tou pran leson. Prefere poste m pou kò m monchè. Antouka pa bliye nèg a kolòn yo, li ka fè yon erè paske yo di l'erreur est humaine. Men sa pa mande pou n pa pale avè l ditou. Non m pale a nèg la sa m prale. Nou ka pa poste avè l men si. Men kòmsi poste bagay pou n ap fini fanm nada. Hey yo, bagay konsa w fèt kounya. Hey, sa m te di fanm nan la menm? Oh, bon nèg la plent men pou son bagay revo men pou nèg la pa konnen se mwen menm men. Koman w pote l plent lan? Oh, m pote l plent, li pa konn sa w te ye men. Pote l plent. Pou m di an, ti akrena sa w. Sa. Oh, w ap trete zanmi akrena? Sa l ye. Konprann ou. Sa vle di, poutèt sa bagay sa yo men, ou fè sa. Sa pa gade m non. Tankou, wè tankou manzè men. Pa gen lòt konsèy li ka ba w ki bagay sa yo. Sa l genyen? Sa m te wè avè w la? Kisa l genyen? Manzè byen pèmèt li baz. Ba w manti frè m. Sa w pral fè? Nenpòt lè m kwaze avè l baz. M M pa bezwen di w sa m ap fè. Bon, ou pa t vle bay mawozo, ou pa vle sòti ansanm avè m. Kijan bay mawozo? Kounye a m pral ret nan kay la tou kon vye granmoun mwen menm. Sonje m pale w. Ou pale m kisa? Mwen bay plezi sa baz, gon malè ap rive w kanmenm. Sa m di nan pa konsène m, ok? Men ok. Ya konsène m. Bondye fè baz pa m, m pote fo laplent. Pou si yon malè rive w menn, pou pa konnen se sou konsyans mwen, sa koz de mwen menm. Bon, sa m di w la? Genlè e fanm nan w renmen. Renmen w renmen. Fò la m renmen? Wi, w renmen. Fò la m renmen? Men pa gen pwoblèm. Yo, ban m di w, wè, kenbe konsa toujou, tande. Kenbe konsa toujou. Sa ap gen ankò. Sa ap gen ankò? Pa gen pwoblèm. Yo, ban m di w, wè, bò 2 semèn, baz. Pou w pa chanje, baz, pa w ap jwenn avèk mwen. Men ok. Kyèt, ba yo fòkè, men. Apa se fè kanpe nan nèt, men. Kyèt, manzè fè la, men. Èske m bezwen swiv manzè, men? Bon, antoulèka, m pral eseye swiv. Sa k gen mesye? Depi lè m fin sot anba, mwen lage m, lage m nèt. M pa wè nou menm. Poze, nou pa la ri non, men. Ou konnen, e nan wikenn, kòmsi lè nou gen yon ti bras, nou vin byen bon. Apre sa, ou konnen nou pa renmen sòti. Nou pa renmen plezi. Yo te renmen pwogram yo tout kote ou menm. Ou tout kote ou menm. Jodi a la. Ou an wout men pa yon kote nou pa mande nou pa jwenn nou non mesye. Ou wè jodi a la m poste m konsa la, e pa renmen m renmen jan m ye a la. Pase mwen se ti pastè m ye la. E sa m te pral di w la tou, yo janm konn renmen pwogram pou abiye konsa. E ti bout jeans bagay pye kase, ti soulye bagay Dexter m Bagay chire bagay. Konsa mwen renmen pastè. E sa m di nan. Sa ki gen mesye, kilè n pral fè ti bagay nan ba a menm? Bon nou pa pou fè tou sa pou jodi a non. Men m panse lòt semèn sa ap posib. Wi lòt semèn. Lòt semèn sa ap posib. Lè n sou kou, lè n pale mesye, m sou kou m fè lajan, m fè lajan. M pa tou pa rete non. Men toujou met lajan disponib, toujou met lajan disponib. Men m p ap rete la non. E Kiba m t ap desann. Anben, anben. Epi fon ti poste ap fè ti vwayaj kèk ti ledi k ap pase. Ou sou mwen menm, ou sou mwen. Mwen renmen w poutèt sa, men pa cho non. Anben, sa pale. Ok. A dat m ap mache non, ti kanpe la. A dat m ap mache la non. Bon, mwen ti bal ti dam dèyè nan bar ap vin la. Mande l pou mwen. Bonsoir.